Gen yon pèsonaj trè aje ki chita sou yon plas piblik. Epi, gen yon òm, yon pèsonaj, yon mesye marye ki reve, ki wè l chita, ki rapwoche li, epi ki di, Bonswa pwofesè, kòman w ye? Epi pwofesè a leve tèt li, li gade l, epi li di, Pwofesè, èske w sonje m? Pwofesè a di, Non. Mwen pa sonje w non. Li di se yon ansyen elèv ou wi. Epi pwofesè a di, sa w fè nan lavi? Li di, a, ou te enspire m. Mwen se yon pwofesè egalman. Pwofesè a di, men m pa sonje w ditou non. Li di, m ap fè w sonje. Èske w pa sonje gen yon etidyan yon fwa ki te vin nan sal la ansanm avèk yon bèl mont? Epi finalman, gen yon elèv ki pran mont lan. Epi w fè nou tout leve kanpe, nou vire do, nou fèmen zye nou, epi w fouye valiz la. Li di lè w rive sou valiz mwen an byen bonè avan pifò elèv yo, ou pran mont lan, epi w kontinye chèche nan tout rès valiz yo. Mwen pretann ke w ta pral imilye m anpil lè kou an fini oubyen aprè tout elèv fin ouvri zye yo. Ou pa janm reprimande m, ou pa janm di m anyen jiskaske mwen fini lekòl. E ou pa janm di sa a pèsòn. Li di e kounye a, pwòf, ou raple w de mwen? Pwofesè a di non. Mwen pa sonje w non. Paske lè m t ap chèche mont lan, mwen te fèmen zye m egalman. Paske m pa t vle pou m te jwenn li, pou sa te kreye swa yon pwoblèm pou mwen, oubyen pou m ta di sa avèk yon lòt moun. Paske vi a gen wo, li gen ba. Ou gen dwa fè l pou yon premyè eksperyans, se pa t abitid ou. Men la m panse w te aprann. Epi misye di wi se t ap pi gwo jou imilyasyon. Men w te sove m. Sa m vle di w pa la, anpil fwa nan lavi an, gen moun ki komèt yon erè, se pa pa koutim, gen yon bagay yon moun fè, yon moun gen dwa pran yon afè w. Depan de sa moun nan pran pou ou a. Gade byen, pa imilye moun nan, pa prese imilye l. Eseye pale a moun nan, chèche konnen sikonstans ke moun nan ap viv la. Sitou nou menm ki gen moun ki ap travay lakay nou, ki ap rann nou sèvis, anpil fwa moun yo trè pov. Moun nan ka pran yon afè. Se pa yon motif pou imilye l, se pa yon motif pou avili l. Paske si yon moun lakay ou, li pran yon goblè diri, li pran yon grenn bannann ou, m panse ke se pa yon aksyon pou kondane non. M pa di non, ou pa ka blame l. Men se pou nou evite, se pou nou aprann viv ak moun. Ok, se pou nou aprann renmen moun, se pou nou aprann tolere. Pwofesè a te fè sa ki make tout istwa lavi jenòm nan. Jenòm nan te fè l pou yon premyè fwa e pou yon dènyè fwa. Epi l rete aprann de pwofesè a pou sa itil li pou rès lavi. Ou kab konprann tou sa? Mwen swete ke w aprann enpe de leson sa a pou ke anpil fwa pa aji pa emosyon. Men kan bagay yo rive, chèche bon sans pou nou reyalize yo, pou ke n ka toujou viv ansanm, pou n ka toujou renmen. Se Sticker. Mèsi.